Bonjour, bonsoir tout moun, depandamman de ki lè wap gade videyo sa. Byenvini sou Ilmax TV, mwen se Rose Micahilaire. Mwen ap genyen pou m pote pou ou kèk ti pawòl sou motivasyon pèsonèl e nou ap genyen pou nou analize tou sa ki genyen pou wè avèk aktyalite a, sitou nan domèn politik. Deja mwen swete ke chak moun ki ap gade videyo sa, ke yo kapab kite yon like epi pataje l de fason aske lòt moun kapab wè videyo yo pou yo kapab aprann tou, paske ap gen anpil bagay pou ou aprann atravè videyo sa yo. E si ou gen yon bagay ke ou vle di, sa vle di yon sijestyon, si ou gen yon kesyon, donk pa ezite fè l anba videyo sa nan kòmantè e ke nou menm nou ap gen pou nou pale sou li ansanm avèk ou. Donk, rete la, n ap tounen nan yon ti bout tan pou nou kapab pote pou ou premye tèm ke nou ap genyen pou n pale sou li. Tchaw tchaw, a toutalè. Jodi a, premye tèm oubyen premye mo ke nou ap genyen pou nou pale sou li, e se mo sa ke yo rele ekilib. E mo sa ke se yon mo ki polisemik, sa vle di ki gen plizyè sans. Donk, nou pral eseye defini mo sa ki se ekilib. E ann eseye pran l sou yon kontèks jiridik. Sa vle di, e ann pran l nan sans jiridik li. E jistis yo souvan e pran l oubyen senbolize jistis lan, yon fanm ki gen yon balans nan men l epi li gen yon kouto nan yon lòt men epi zye l bande. Donk sa vle di jistis lan li ekilibre, sa vle di san fòs kote e l pa fè e l pa fè eksklizyon pèsòn ni li pa pran patipri pou pèsòn. Donk, nou pral pran senbòl sa ki se balans. Balans lan se yon enstriman ke yo kapab mezire ki pwopòsyonalite ki kapab egziste antre de kò oubyen de bagay ki opoze. Donk, se menm jan, e rezilta ki genyen an, se sa yo rele ekilib. Si chak bagay yo mete nan balans lan de de kote, balans lan rete dwat oubyen rezilta a li egal a yo menm oubyen fòs yo pwopòsyonèl, n ap wè balans lan rete dwat. Donk, sa rele ekilib. Tout sa pou nou di kisa? Se pou nou di ke ekilib se yon bagay ki vrèman enpòtan e kèlkeswa nan aktivite ke ou ap mennen, sa vle di nan rapò ke ou devlope avèk moun. Donk, ekilib se yon bagay ki enpòtan. Nou pa di ke li esansyèl, men li enpòtan oubyen li nesesè. Nesesè pou kisa? Se paske se ekilib ki ap pèmèt ou kapab gade ki valè yon moun genyen e mete l nan plas ki rezève pou li. Se sa k fè, nan yon sosyete, ekilib jwe yon gwo wòl. Kisa li fè nan sosyete a? Li pèmèt ke chak moun kapab mezire valè ke yo genyen, kapab mezire kapasite ke yo genyen e kapab idantifye ki wòl ke yo kapab jwe anndan sosyete a. Nou di anndan sosyete a, genyen Leta, genyen popilasyon an. Leta genyen wòl pa l ke l dwe jwe, popilasyon an tou li gen wòl pa l ke li dwe jwe. Pèsòn pa dwe jwe wòl pèsòn pou li, paske si yon moun jwe wòl pa w la pou ou, se ke travay pa moun nan tou, li ap ret soufri. Fòk li ta jwenn yon moun ki pou fè l pou li tou. Donk, pou kenbe ekilib lan, se nou tout ki pou mete men pou n travay, pou n jwe wòl ke nou dwe jwe a e nan lè ki egzak la. Donk, se yon fason pou nou di w ke chèche ekilib, opte pou yon sosyete ki ekilibre, e menm jan nou wè fi avèk gason, e jounen jodi a feminis yo ap chèche. e sa ke nou rele ekilib lan, pou chak moun genyen menm valè odedan de sosyete a. Donk, se rezon sa ki ap pèmèt ke sosyete a pati sur de bonnes bases, pou ke pèsonn pa panse l siperyè a pèsonn. Tout moun bezwen tout moun, n ap sèvi avèk tout moun selon konpetans yo, selon konesans yo, nan domèn ke yo kapab. Donk, ann chèche ekilib nan tout sa ke nou ap fè, nan relasyon ke ou devlope avèk madanm ou, mennaj ou, etc. Ann chèche ekilib pou ke sosyete a kapab ale vè lavan. Mèsi, pa bliye like, pataje, epi kòmante pou ke videyo sa kapab touche plis moun ke nesesè. Tchaw tchaw, nou ba w randevou nan yon lòt videyo ankò.